Timoun, mwen sot aprann yon bagay la, ou wè chak grenn Ayisyen ki nan kwen kote w ye, nenpòt kote w te ye sou latè, ou ta sipoze fistre pou sa m pral di w la la. Gade, ou te mèt pa al Ayiti depi 50 an, ou ta sipoze fistre pou sa m pral di w la. Ou wè videyo sa? Tanpri silvouplè, wè m pa konn mande nou pou nou pataje videyo m, men ede m fè videyo sa rive. Pou chak grenn Ayisyen ka tande videyo sa. Yon lòt a di yon lòt. Nou konnen sa Ariel Henry bay pou li rete sou pouvwa la? Se 20 billion de dola de lò Kanada avèk Lèzetazini ap souse la. Bato sa yo wè nou wè ki Ayiti a pou le moman, nou panse, oh, se vini yo pral vini, y ap voye bagay Ayiti, y ap vini pou yo vin ede nou. Kakarat. Nou pa gen okenn èd n ap jwenn pou yo vini vin ede nou avèk gang. Paske sa yo te bezwen an, yo jwenn li deja. Ariel kite yo pou y ap souse 20 billion de dola de lò. Yo menm yo ba l 200 milyon ladan l pou tèt pa l. Sa vle di se sa l fè kado, epi yo menm yo ba l yon ti pousyè kòm tèt poul, kòm ti nèg, kòm enbesil. M pa konn, m tande, m tande mesye sa t al lekòl, m tande yo di l se yon gwo surgeon, m pa konnen kote l te pase, a ki entèlijans, paske yon moun ta ka di m pou sòt nan eta sa. Pou kite yon moun, yon peyi, de peyi met ansanm, pou ba yo 20 billion de dola de lò nan peyi w, epi pandan se tan moun nan peyi w pa ka manje, yo pa ka pase pou y al Matisan. Epi w fè kado resous peyi a pou granmesi, poutèt pou ka mete 200 billion nan bounda w pandan se tan w pral mouri demen. Tout Ayisyen ta sipoze, pou sipoze fache. Tout Ayisyen ta sipoze chache Ariel kote w wè l antere a. Wè l tankou yon tou mouri ki pa menm ka kouri a. Bat chal bare dèyè l, kenbe l, wè l anba baton ban mwen. Paske l merite l. Pou fè kite.